Sa k ap fèt, sa k ap fèt, n ap fè solèy la briye. Nou konnen depi n tande vwa sa, se Flako l ye yon fwa. Pòtpawòl jenès la, pòtpawòl tout atis underground yo. Alò, kòm nou tande m vin jodi a la, se pa yon ribrik mwen gen reyèlman sou konsènan aktivite atis yo, just se yon mesaj mwen vle fè pase pou yon moun ki mande m sèvis la, alò m ap fè pase. Epi fè mesaj la pase, jis nou menm tou nou ka ede m fè mesaj la pase nan pataje kontni yo pou l ka rive nan kote moun nan deside fè l rive a, paske se yon mesaj ki trè enpòtan. E mesaj sa tou, mwen menm mwen gen priyorite m sou li, ou menm tou w ap gen priyorite w kanmenm, paske jodi a ou ka ayiti, demen si w pa konn kote w ap ka ye. Alò li enpòtan pou ke mwen fè l pase pou li, mwen fè l pase pou li. Anvan menm mwen kite nou gade videyo mesaj sa, m ap mande nou pou nou rann mwen sèvis la, abòne ak chanèl la, like kontni, like l, epi pataje l, etc. Mèsi anpil. Ban m kite nou pou n ka viv videyo a, epi nou konn tout bagay. Nou konn tout bagay, n a rann moun nan sèvis la, n a fè menm jan avè m, epi n a pataje kontni an pou moun nan, epi ede l pou l wè kòman li ka fè mesaj li a pase jan ke l prevwa sa. Ok? Se te Flako. Pòtpawòl tout atis underground yo. Mwen t ap vwayaje Okap pandan m t ap soti Etazini. Pasaje ki chita bò kote m nan te mande m pou m te ranpli fòmilè ke ou remèt nan èpòt lan pou li. Li di m konsa, Mwen pa konprann fransè e mwen pa pale anglè non pli. Se lè sa ke mwen menm m te reyalize ke fòmilè deklarasyon an dwàn nan vini an fransè e an anglè. Men, poukisa li pa gen yon pati an kreyòl, menm jan tankou lòt fòmilè la? Poukisa nou rann pitit peyi a malalèz lakay yo? Si vrèman de lang ofisyèl ke nou pale ann Ayiti yo, se kreyòl ansanm avèk fransè, kreyòl la gen plas li nan fòmilè sa. Mwen ta renmen si yon otorite ap gade videyo sa, k ap travay nan domèn nan, mwen ta renmen yo modifye fòm nan, tanpri. Mete ti pati kreyòl la, paske mwen imajine gen anpil lòt pasaje ki nan menm sitiyasyon an tou. M ta renmen ke pou tout Ayisyen k ap antre nan peyi yo, ta va genyen mwayen pou yo ranpli tout dokiman, konprann kisa ki di, san ke yo pa bezwen mande yon moun pou ranpli fòm nan pou yo. Se pa tout moun ki onèt k ap rann yo sèvis la, e se pa tout moun tou k ap alèz pou mande ou sèvis la. Tanpri, si n ap tande videyo sa, si n ap gade videyo sa, mwen ta renmen sa chanje yon pwochèn fwa mwen vini. Mèsi.